Two sides of the bloodline, caught in a tide. Living in the shadow yet, reaching for light. Mwen menm, donk se sa m te vle nou chak pataje pandan n ap fè fòma, pandan n ap prezante la, mwen nou pa fè l. Donk sa ki pèsonèl pou mwen an, m vle chase la pauvreté dans le monde par la souffrance. Par la souffrance est une émotion humaine. Donk, sa ki mennen m nan domèn setyèm art la ki se l'art visuel, ki se domèn grafik, sinema, videyas. M kapab di depi m piti, donk m fè konesans, donk. DPJ Photographie. E nòmalman, m panse tout moun kapab wè m sou figi moun ki ap filme videyo pou yo, nou ka gade m nenpòt kòman. Men antretan, mwen se yon full package si nou ka pèmèt mwen itilize mo sa, paske mwen se yon entèprèt anglè, enfòmatisyen, epi fotograf ak videyas. Donk, entegrasyon m nan staff.